Bonjou, bonswa mes internautes. Sa pral depan de lè ou pral wè videyo sa. Mwen salye nou endistenkteman. E gen peyi sa yo, Lafrans, Kanada, Lèzetazini, Sendomeng. Si yo te ka peze yon bouton pou yo te ka elimine pèp ayisyen an, yo t ap fè l. E m pral esplike w epi m pral di w e m pral fè w tande deklarasyon 2 prezidan ameriken te deklare anvè Ayiti. E Joe Biden arive kreye yon pwogram ki se 30 mil Ayisyen pou yo antre nan peyi Etazini. Donk mwen menm a mon avi mwen ka di pwogram Joe Biden nan se yon divèsyon. Pou moun ki ka pa konn ki sa k divèsyon, divèsyon se ke se lenmi le pwen. E aktyèlman la pwen Ayiti, Ayiti an, li pa yon pwen pou 30 mil Ayisyen al Etazini. Pwen Ayiti an se ke se bandi k ap ba n kout bal. Se bandi k ap kidnape n, bandi k ap vyole n, bandi k ap rache n manje n, bandi k ap lage n sou pil fatra. Èske w konprann? Joe Biden arive kreye divèsyon sa pou ke Ayisyen pral di woy, Joe Biden avè nou, mesye, Joe Biden vle ede nou, 30 mil Ayisyen pral Etazini. Si w ta wè jan ke Ayisyen ap goumen nan pou y al fè paspò. Donk e pa pwoblèm sa n ye, si ke n gen bon sans, fò n ta tou wè ke pwogram Joe Biden nan l pa lòt ke yon divèsyon. Paske nou menm, e pa 30 mil Ayisyen n bezwen al Etazini, se peyi n nou bezwen ke peyi n gen sekirite, pou peyi n gen travay, pou moun ka fonksyone, pou lavi chè a desann. Paske Joe Biden gen kapasite la, si lè li di Ariel Henry desann pri machandiz yo pou w ap gade yon pate vann 200 goud. Si Joe Biden di Ariel Henry desann nivo to mache ayisyèn nan, l ap fè l. Ariel Henry ap fè l. Men pou Ariel Henry fè l, e si ke se pa kout trèt Joe Biden ap fè, men si Joe Biden di l ak tout senserite, san kout trèt, Ariel Henry ap fè l. Men pèp ameriken an se yon pèp m ka di se yon mons enkane ki vle la destriksyon dè Ayisyen. Èske w konprann? E tant Ayisyen ap soufri, Ameriken yo santi yo nan po yo. Gade yon kout trèt Ameriken fè avè nou. Ameriken ap di, Abinader, pa depòte Ayisyen yo nan nivo w ap depòte yo ni konsa. Kisa yo menm y ap fè? Pandan y ap di Abinader pa depòte n konsa, epi yo menm, y ap depòte nou, y ap pouse n kout frèt kach pandan nèg sou cheval. Èske w konprann? E tandiske y ap di Abinader pa depòte nou kounye a ou menm si w pa gen bon sans ou pral di kèt. Ameriken gen la avè nou. Tandiske li menm, l ap depòte Ayisyen pi mal ke Repiblik Dominikèn. Èske w konprann? M ap fè w tande de deklarasyon ke de prezidan ameriken ki pase te fè anvè peyi Dayiti. Ayiti peyi sa yo, yo pa avè nou. Ou pa wè sa y ap fè lapolis nou an la? Èske w konprann? Ameriken, Kanada, Sendomeng. E pa 30 mil Ayisyen nou bezwen al Etazini. Donk si w vle ede, ou konn premye bagay w ap fè pou nou? Bloke stòk zam k ap soti o Kanada, Lafrans, k ap soti Etazini an, bloke yo. Apre sa, dezyèm bagay w ap gen pou fè pou nou, w ap bay polis nasyonal la de bon ekipman, bon materyèl pou l batay ak gang. Paske Etazini vle fè yon bagay la medam, si mesye. W ap wè polis nasyonal la, y ap ba yo de vye blende. Pa egzanp, gouvènman ayisyen an di l achte plizyè blende, konbyen Kanada voye pou li? 2. E 2, se swadizan blende paske yon timoun si l a yon sachè dlo Alaska, si l voye dlo nan blende sa, l ap mouye polisye yo anndan. Èske w konprann? Yo voye polis nou yo devan pou yon fason pou bandi ap touye yo, pou yon fason bandi ap pran swadizan blende an nan men yo, pou ke popilasyon ayisyèn nan di, a, polis nou pa kapab, epi tou pou n mande yon fòs kò etranje pou ameriken te ka vini ak lòt peyi entènasyonal yo, pou yo vin piye ti rès richès ke n te genyen an. E pa lòt. Se yon estrateji trèt, melanje avèk de politisyen kowonpi, avèk Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, Hein? Èske w konprann? K ap voye polisye n yo devan san ekipman pou ke bandi touye yo, epi pou pèp ayisyen an di, a, polis lan pa kapab, ba n kò etranje epi tou yo menm pou yo debake pou yo vin vòlè, enhen, pou yo sot nan peyi yo, granmoun nan fin travay li gen 50 e 70 an, pou l vin pèdi ti gason 15 an ayisyen yo, enhen, nèg la nan peyi Etazini, li masisi, pou l te ka jwenn posiblite pou l antre Ayiti, vin fè masisi ak timoun 15 an, e sa yo bezwen. Donk pèp, kale je nou pou sa pa pase. Fò n gen bon konprann pou n konprann sa k vle fèt nan la. E m pral moutre w, m pral fè w tande yon deklarasyon ke Joe Biden te fè an 1994, je crois. Epi m ap fè w tande tou yon deklarasyon yon lòt prezidan te fè. And not about Haiti? Is it because blacks are involved in Haiti? Blacks are what are at stake in Haiti, and in Bosnia they are European whites. If Haiti, a god-awful thing to say, if Haiti just quietly sunk into the Caribbean or rose up 300 feet, it wouldn't matter a whole lot in terms of our interests. Èske n tande? Misye di si Ayiti te ka efwondre trankil trankil nan Karayib lan, e pou yo menm pou yo te met 30 pye sou li, sa pa t ap pwoblèm. Yo te poze misye kesyon poukisa l plis bay yon peyi k rele Boni enpòtans ke Ayiti nan sa Ayiti ap pase an. Misye di, an Ayiti, se nwa ki la, men nan peyi Boni, yo se ewopeyen, epi yo se blan. Èske w konprann? Ay di, si te gon èd 30 mil, bagay sesi, e pa nou l t ap ye, se Ikrenyen yo l t ap ye. 2 nasyon blan. Ay di moun sa yo p ap ede nou, kale je nou. E an Repiblik Dominikèn, gouvènman dominikèn nan di, nan tout lopital piblik yo, pou yo pa resevwa Ayisyen. Èske w konprann? E tout tan Abinader ap di w, ede Ayisyen yo, sesi sela. Bon, Abinader, ede Ayisyen yo epi tou w ap fè yo sa, menm nan lopital pou yo pa resevwa yo. Kisa Frans fè nou li menm? Nou fin pran endepandans, Frans fè n peye pli de konbyen milyon pou y asepte endepandans nou. Etazini pran pli ke 60 an pou l reponn a endepandans nou. E men sa yon prezidan ki se Roosevelt te deklare apre Ayiti te pran endepandans li. Franklin Delano Roosevelt di, Il faut constamment soulever les va-nu-pieds contre les gens en chaussures et mettre les gens en chaussures en état de s'entre-déchirer les uns les autres. C'est la seule façon pour nous d'avoir une prédominance continue sur ce pays de nègres qui a conquis son indépendance par les armes, ce qui est mauvais exemple pour les 28 millions des Noirs américains. Sa vle di pwoblèm nèg yo, se paske yo vle toujou ap kolonize lè nwa. Pou ke yo te toujou, pa egzanp, yo jwenn yon nwa la, yo pouse l yon kalòt, pou nwa a te di, wi papa Leblanc. Èske w konprann? Li pase la, nèg la pase la, paske li se blan ou nwa, li bale yo. Epi tou lè l fin bale yo lan pou leve pou di, mèsi papa. E konsa nèg yo te vle l. W ap wè la, nèg yo toujou ap fè masak Ozetazini. Imajine w, lè nwa ameriken pa ka viv. Èske w konprann? Nèg yo di w pou ke pèp sa, misye di pou ke pèp sa, pou yo mete yo de pye yo nan ti soulye, pou yo toujou, len ap manje lòt. E sa k ap fèt la, paske tout zam yo Ozetazini yo soti. Èske w konprann? Tankou gade yon nèg ki se Tizo, ki te sot nan Kwadèboukè, ki te kòmanse ap denonse e nèg 400 mawozo yo, sa ameriken fè? Li antre pran misye. E pandan l antre pran misye an, pou ke pèp la pa konprann, l al pran Yonyon tou, paske si Lenit pran Tizo, ki t ap pale, epi tou li kite Yonyon. Kounye a pèp ayisyen ap konprann, pou pa konprann, li tou pran Yonyon, li tou pran Tizo. Men mesye, nou pa ret ameriken, e nou k pou fè jistis nou kòm ameriken, tout bagay ap fouye de pye l, e de longè, en, pou l antre nan tout afè nou, l pa ka konsa, e nou k pou fè jistis nou. Ou ka wè menm Tizo sa, menm Yonyon la, yo Etazini, e yo k ap e voye zam pou nèg 400 mawozo, èske w konprann? Paske fò sa fini nan peyi an. Etazini p ap ede n paske n se nwa. Imajine n an 2016 nan menm Etazini an, dè Ameriken, Afwo-Ameriken dizon. E an 2016 e 700 k mouri wi. Epi tou nan 2015 gen 1134 Afwo-Ameriken k mouri. Imajine w pou sa yo mouri, paske yo se nwa kiyès ki touye yo, polisye. E si w konprann nou menm ki se Ayisyen, non sèlman n se nwa, nasyon diferan, ou panse yo pral ede nou? Jamè! Bagay entansyon èd lan li pa nan tèt yo. Menm an 2023 a la, depi nan kòmansman, e pa de Afwo-Ameriken ki gentan tonbe. Ay nèg yo vle yon sistèm, lè ide yo di touye nwa pou yo touye nwa. Paske si nèg yo te ka anglouti, e pa sèlman Ayisyen non, si nèg yo te ka anglouti pèp nwa, yo ta fè l, paske yo te vle toujou pou nwa an esklav, pou blan di w, depi blan di ou mouri, pou dakò mouri. Blan parèt li ba w kalòt, pou dakò l pran kalòt. Sa, mesye, Etazini pa gen pi bon vi ke Ayiti, bagay Joe Biden ap vin di 30 mil Ayisyen ap antre Etazini an. Sa k rele konsa? Sa k ameriken an? Yon vye peyi de nèj, ou achte yon vye bout machin nèj kouvri l, hein, gen pi bon vi ke Ayiti? Ayiti bezwen travay, hein, nou bezwen swen sante, e bay lapolis èd, èd militè, hein, pou yo te ka batay. Paske lè ameriken te antre nan peyi an, yo antre avèk marin yo, yo fè masak nan Cayes. Èske w konprann? Yo konstwi la, yo mete lame ayisyèn nan an pye pou pwoteje enterè dè ameriken. Paske tout sa yon ameriken ap fè e enterè l l ap jere, tande. Kale je nou. Paske lè ameriken te antre a marin yo an, e masak yo te vin fè, masak o Cayes, gaspiy ayisyen. Èske w konprann? An 2022, medam e mesye, 1176 mouri pa lapolis, hein, dè afwo ameriken. Ay di moun sa yo pap ede n. Men m ap di non a la xénophobie de ces pays, non à la prépondérance de ces pays, non à la racisme de ces pays envers notre pays Haïti. Mèsi pou menm ki te rive nan fen videyo sa. Pa bliye pataje si w se yon moun serye pou ede plis zye ouvè. Epi tou abòne pou ede chèn sa grandi. N ap wè nan lòt videyo. A la prochèn.